Se pa kontinye, sa vle di ke. Avan, mèsi anpil, se non, papa. Wi, chè mèt, wi, chè mèt. Ok, chè mèt. Depi nou prese ban nou esplikasyon, nou kapab soti. E se konsa. Sin sa w ba nou an la, sa vle di ke voye m devan mèt Avwe, devan rivyè, pou m al remèt gason. Wi, chè mèt, wi, papa, m prale, papa, m prale, chè mèt, m prale. Li voye w byen rapid devan mèt Avwe pou zanmi a resevwa kondisyon. Egzakteman, paske se nan dwa l parèt. Kondisyon, yon vèdik ki vin resevwa, mwen pa ka remèt li. San li pa ka remèt li lakay li, li voye m devan mèt Agwe, pou mèt Agwe kapab remèt li. Mèt Agwe papa mande w pase w ouvè pòt ouvè chemen. Jodi a, pitit ou gran Bèna ki vin devan w pou vèditè a, pa menm site non l, men ou deja konn ki kondisyon li mèt Agwe. Mande ouvè pòt ouvè chemen mèt Agwe papa, kèlkeswa kote ou kapab ye a la, nou mande w pasaj. Pa devan mèt Kafou, pa devan mèt Leba, e pa devan mèt Bawon. Mande ouvè pòt ouvè pasaj ankò yon fwa. Manman latè, papa latè, ou konn se dlo, se lavi. Se poutèt sa mèt Agwe voye m la. Li vin resevwa kondisyon sa la pou remèt vèditè a li. Sa pou ou kapab wè ke se pitit gason ou gran Bèna, kote 1000 pitye voye m reprezante devan w. Se sa, la, gen de. La, se dyab la k ap pale la. Egzakteman. Depi w wè l parèt li fè m sa la, sa vle di ke. Ankò fè 1000 pitye, papa. Kondisyon an. 1000 tèt fè mal, 1000 pyès pwoblèm pou vèditè a ka avèk kondisyon an. Se li menm ki konnen sa moun nan te fè l, a sa k pa t fè l. Si l te gen rezon, si l pa gen rezon. M konnen w deja rive, ou deja jije rezon e ou jije tò. Se pou sa ke w ap remèt li kondisyon an. Si moun nan pa t antò, ou pa t ap remèt vèditè a kondisyon an. Mèt Agwe. Nou mande w pasaj, mande w ouvè pòt, ouvè chemen. A tout moun cho. Gras a mizèkòd. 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 Gade byen, gras a mizèkòd. Sa pase. M wè gon bokit nan men w la wi, bòkò Bèna. Sa e kondisyon an ke ranvwaye mèt Agwe. M wè flash nou Men sa k pase, kouman nou pa konprann? Poukisa flash nou etenn la a? Bon, depi dyab la parèt, e tou nòmal fò flash ou kapab etenn, pou li pa dakò limyè sou li, sof ke limyè sa. Ou wè sa vle di non? Men nou pa konprann, nou pa konprann sa k fèt la la. Kòman fè limyè nou etenn nou wè w soti la a? Nou pa konprann. An bokit. Kisa k nan bokit sa? Bon, sa e kondisyon. Dlo k ladan l? Sa, non, dlo. Men nou pral debouche pou wè si se dlo l ye. Mwen pa konn sa k ladan l, men nou pral debouche pou wè. Ann ale ansanm avè m. A minwi aksyon sa fèt la a? Nou va gade pou nou wè. Nou pa men pè, nou pa men, nou pa men pè, sa nou pa men pè. E minwi. Kisa k ladan l la? Dlo oubyen diri k ladan l? Kenbe limyè sa mwen gason. Gade byen. Nou di se dlo, nou di se diri. Nou pral gade. Nou gade pou nou wè. Mwen se yon bokit lajan wi. Amen. Gade byen pou nou wè. Mwen gade byen pou nou wè. Gade byen. Kote. Men anba dlo a bokit lajan an soti konsa la. A men gen wèl. Èske wèl mouye? Pa mouye non. Pran kèk grenn non. Pran kèk grenn moutre moun yo. Pase pou moun pa di. M pa kwè, m pa kwè. An kòmsi ou pral remèt la, ou pral remèt nèg la. M ap remèt li kondisyon. Kote gason an? Men. Nou ka filme misye pandan l ap pran bokit la? Non, non, non. Pa fè sa. Filme l? Non. La, si m gen kèk kesyon m poze, m poze m li. Epi m ap reponn nou li. Dakò? Nou poze kèk kesyon, kesyon nou ye la. Alò, bon, kounye a, nou konstate la gen yon bokit lajan ki soti anba dlo a. Kote, kiyès moun ki vin avè l? Paske m pa wè vizaj moun. Ok. M byen kontan kesyon sa. Ou wè yon bokit lajan soti anba dlo a. Ou kwè soti anba dlo. Pa vre? La se mèt Agwe, kwè nou soti devan mèt, e devan dyab la ki se 1000 pitye, e voye devan mèt Agwe, mèt Agwe menm voye ranvwaye li ki se yon dyab pwisan, li vin remèt mwen kondisyon la m ka remèt vèditè a li. E se rezon sa fè kwè m pa ka kite nou wè pran vizaj e eleman an, pwèt li nan nwit, e plis an rezon ou ki nan peyi a ye, kèlkeswa moun ki gen pwoblèm Alò, kondisyon sa se mèt Agwe menm ki bay li? Egzakteman. Èske nou pa t wè? Anba dlo nou wè bokit lajan an sòti. Men èske nou te wè ki moun ki te pran moun nan? M pa wè pèsonn, dayè m pa wè vizaj moun tou. A men ou di ou wè se yon moun, pa vre? Ou di se yon moun. A men se pa moun li ye, se dyab anvwaye mèt Agwe. Ou wè sa vle di nou kapab fè yon kout flach wè nou ka voye je nou. Voye w voye l. E n ap monte ansanm avè n, nou pral monte nan peyi wa kote premye seremoni an fèt. An, gon seremoni k fèt la deja? Wi, gon seremoni k fèt monchè pou la ba nou pasay, ou pa ka pa devan mèt Agwe san se pa ou pa mande pasay devan mèt li tou. Ok, anben nou pral gade pou nou wè kote. Ou ann al ansanm avè m. Se Ougan Bèna, m ap toujou bay menm nimewo ankò pou moun yo pa konfonn. 40 65 40 96 e plis nimewo Badikan pral anba. N ap wè l. Nimewo Badikan. N ap rele apèl videyo jan nou vle. Aksyon sa w fè la, e toujou a lè sa w fè l a minwi? E sa pral depan lè 1000 pitye voye m nan. Li kapab di se remèt li a midi, a midi, li di m a minwi, a minwi. Li kapab di m se a sizè, a sizè. Se 3 lè. Midi, 6 è, minwi. Ok. Ou wè sa vle di se 3 lè sa yo l ban nou pou nou travay, fè travay lajan pou moun. Ok, fè pa di sa m pikan, sa l ye la? Bon, sa, gen anpil moun konn non ki rele rabi, pa vre? Wi. Men li gen yon dyab ladan l ki gen konsèy sa avèk mèt Agwe, lè w parèt devan rivyè lan, tou nòmal fòk ou te pele l. Ou wè sa vle di w non? Ou fin te pele l, lè w pase, lè w pral devan mèt Agwe, ou te pele l, lè w ap soti devan mèt Agwe, fòk ou di l pase vin ankò pou fè dènye sakreman an. Ou kapab filme atè pou nou kapab gade pou nou wè. N ap wè boutèy, n ap wè wonm. Gade pou nou wè. Èske dyab sa pa ka vin devan nenpòt lè? Paske la nou egzakteman minwi. Nou pa ka vin devan nenpòt lè? Midi, 6 è, minwi. Se lè sa w vini disponib. Ou kapab pale ansanm avè l pou l devan, pou l voye w devan mèt Agwe. Lè w sot devan mèt. Moun ka bezwen, l ap rele m. But gen bagay m pa sipoze site sou rezo a. Li nètman parèt bizarre. Ok, anben, Ougan Bèna, kite kontak ou kanmenm non. Paske gen moun k ap gade w la, ki ta renmen travay avè w. Bay kontak ou non. Bon, yon moun ki bezwen Ougan Bèna kapab rele m nan 40 65 40 96, e plis nimewo Badikan ke m pa konnen nan tèt mwen, m pa ka ba li l, m pa ka bay li. E pafwa mèt m konn okipe, se pa di m kapab rele, e rele, li pou kapab pran apèl. Ok, reba li, reba li non. 40 65 40 96, 40 65 40 96. Ougan Bèna, ougan pa nou. M pral mennen w devan mèt San Pitye pou nou wè aksyon pral genyen. Ok, ou gen yon zanmi la pral resevwa yon kondisyon devan mèt San Pitye. Egzakteman. Mèt San Pitye, ki kote li ye menm li menm? Bon, mèt San Pitye la, la, nou pral devan nan, m ap mennen w la. Epi, kounye a m chonje nimewo mèt Badikan. Mèt San Pitye se dyab w ap travay la? Wi, San Pitye se dyab mwen travay. Depi kilè w ap travay dyab sa li menm? San Pitye la gen setan nan men m la, wi. Depi setan w ap travay dyab la? M konnen si m kapab rekonèt, si m konn tande pale de ougan e betiz. Avèk ougan Elize. Ok. M ap fè yon ti chante nan chante a pou nou tande. Elize bòkò nan mòn, rele lwa pou mwen. Se yon moun ki, kèlkeswa moun ki konn chante sa konnen kiyès ki ougan Elize. Ou travay de konsè avèk yo? Ah monchè, bon e la m koupe pran an wi. Bouke Elize. Ok, ok, ok. Kidonk, e San Pitye, dyab sa, depi kilè w ap travay avè l li menm? E San Pitye nou gen setan ansanm avè San Pitye la. Gen 7 lane w ap travay dyab San Pitye? Ya. Alò, e, Bòkò Bèna, di nou non. Bon, m ap ban nou, ok, egzat, e, eskize m, m ap ban nou nimewo Badikan ki se 31 23 55 39. 31 23 55 39 ki se ougan, ki se nimewo Badikan ki te ansanm. Badikan ka resevwa apèl nenpòt lè. Nenpòt lè. Pi souvan ou kapab resevwa apèl ke mwen menm, petèt m ka, lè m ap travay, m pa ka nan apèl. E vèditè yo, kliyan yo, kèlkepa kapab kontakte w e sou kòl videyo nòmalman. Kòl videyo moun nan kapab rele lè l vle a. Pou l wè a ki ougan, a ki Pou l pa di ke e yon lòt moun te pran kòb sou non ougan Bèna. Rele apèl videyo, li kapab rele, menm Badikan kapab rele Badikan apèl videyo. Rele kòrèkteman apèl videyo. Ok. Alò, ougan Bèna, e nou toujou la, nou nan espas la.